Sa pa vle di, tande, ok, ban m fè yon klarite nan sa l ap di a. Sa pa vle di l pral trete yo tankou timoun. Non. E pa sa l di non. Y ap toujou timoun li. Paske l ap toujou la pou yo emosyonèlman. Sa pa vle di l pral tolere yon seri de bagay, e pa gen kad, kòman, pa gen blokaj, pa gen boundaries. E pa sa l di. Y ap toujou timoun li, l ap toujou la pou yo. Ou rele l nan telefòn, ou wè relasyon mwen ansanm avèk. Jodi a m te pati la, epi m te nan telefòn avèk pi gran ti gason mwen ki gen 25 an. Benji was like, ann ale, ann ale. But m gen 2, 3 jou m pa tande li, we were talking, e topic li t ap pale ansanm avèk mwen, li te bezwen èd mwen. Ou pran tan ou pale ansanm avèk li. Li lakay li, granmoun lakay li ye. Se sa mwen ta renmen, lè m fè, lè timoun mwen vin granmoun, kèlkeswa sa yo bezwen. Yo bezwen, yo gen pitit pa yo, yo bezwen vin rete ansanm avè yo, pou m vin ede yo, pou m vin pase kèlke mwa, kèlke jou. M ap ansanm avèk yo. M ap jete tout sa m kapab. Paske yo vin anvan.